Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou yonn nan fanatik mwen yo ki gen yon grip epi gòj li ap fè l mal. Pou gòj la k ap fè w mal la, w ap pran yon kiyè jiwòf, w ap mete l bouyi nan yon ti dlo, apre sa konsève dlo a wi. Jis pwize yon grenn sitwon ladan l, lage yon ti kras sèl ladan l. Gagare l nan gòj ou. 2 fwa pa jou. Pou lagrip la, ou ka fè te asòsi, oubyen ou ka pran asòsi ou mete l bouyi avèk fèy zoranjsi, fèy langlichat. Mete yon grenn sitwon vèt ak tout po bouyi ladan l. Bwè l ak yon ti sèl maten e swa. L ap bon pou ou anpil. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. M ta ba nou anpil remèd wi, men nou twò rasis, sitou pou moun ki gen konesans entèlektyèl yo. N ap gade moun sou aparans. Mèsi Senyè! Chak moun gon don sou tè sa. Abòne, pataje, kite yon like! Mwen vann remèd pou majorite maladi. Nimewo telefòn mwen 239 410 99 39.